Salut, salut, se Silyen, jodi a mwen kontan avèk ou pou m pote yon ti videyo pou ou. Ebyen, nou pral pataje avèk ou nan videyo sa 9 konsèy ke madam Michelle Obama te pataje avèk jèn ki te ansanm avèk li nan yon konferans. Ebyen, nou espere ke konsèy sa yo kapab itil ou. Konsa tou, si yo itil ou, yo kapab itil yon lòt moun tou. Se sa k fè w ap bezwen pataje videyo sa avèk lòt moun ki se zanmi ou. Si w genyen yon rèv ke w vle reyalize, fò w dakò pran konsèy, fò w dakò tande lòt moun, fò w dakò tande moun ki reyisi deja. Apati de la ou menm pou reyisi pwòp tèt pa ou. Si w pa deside tande moun ki reyisi deja, alò ou panse w ap ka reyisi ou menm tou? Non. Gon lin a swiv, gon prensip pou pase pou reyisi. Ou pa ka rete konsa pou reyisi. Gon prensip, gon lin pou swiv. Ebyen nou pral pataje 9 konsèy de madam Michelle Obama nan videyo sa. Men avan nou kòmanse, nou vle ou abòne a chanèl la. Paske nou gen plizyè lòt konsèy ke n ap pote pou ou de anpil lòt gwo elit, gwo atis, gwo antreprenè e menm ex gouvènè, prezidan, etc. Sa vle di, si w abòne a chanèl la, ou p ap manke anyen non, ou p ap pèdi anyen. W ap jwenn de bagay ki enteresan pou ou. Si w gen nan tèt ou pou chanje vi w, ou gen nan tèt ou pou reyisi vi w, ou kapab abòne a chanèl sa. Paske se menm misyon an nou menm nou genyen tou. Ebyen n ap pataje sa nou pran yo avèk ou nan chanèl sa. Se misyon chanèl la. Se pou sa ke nou kreye chanèl la. Se pou nou kapab pataje sa nou genyen de bon avèk tout moun k ap swiv nou sou chanèl la. Se sa k fè m ap ankouraje ou al abòne sou chanèl la. N ap mande ou pou klike sou bouton abòne an. Lè w fin klike sou bouton abòne an, klike sou ti klòch lan tou pou w kapab jwenn tout pwochèn videyo n ap mete sou chanèl lan otomatik. Pa bliye ke n di w ke chanèl lan li kreye se pou n ka pataje tout sa ki bon, ki nan sans pozitif avèk ou. Ou vle gen yon vi reyisit, ebyen ou kapab abòne a chanèl lan paske w ap jwenn anpil konsèy k ap ede ou reyisi vi ou nan chanèl sa. Ebyen jodi a nou kòmanse avèk 9 konsèy ki soti nan bouch Michelle Obama, madanm ex-prezidan Dèzetazini. Ki premye konsèy ke moun ki t ap swiv li yo? Soyez le seul capitaine de votre destin. Dezyèm konsèy, soyez votre priorité. Twazyèm konsèy, continuez toujours à avancer. E katriyèm konsèy, n'ayez pas peur d'échouer. Senkyèm konsèy, choisissez l'excellence pour vous. Sizyèm konsèy, soyez conscient de votre valeur. Setyèm konsèy, vous avez le droit de changer d'avis. Uityèm konsèy, prenez le contrôle de votre vie. E nevyèm konsèy, amusez-vous. Mwen panse ke konsèy sa yo yo enteresan e w ap rejwenn ou nan ti konsèy sa yo ke m pote pou ou la. Yo byen analize konsèy yo, m panse ke w ap satisfè e sa ap ba ou yon direksyon ki byen detèmine pou w kondwi vi w. Pou w ale nan wout siksè a. Konsèy n ap ba ou yo se konsèy ki pou mennen w nan wout siksè a. Men, fòk ou dakò, fòk ou vle rive nan wout siksè a. Kisa, nan tout videyo nou gen pou n ba ou sou konsèy ki gen motivasyon nan yo, lè nou tande tout moun yo, nou tande yo, nou aprann de yo, anpil moun ki reyisi nan vi a te jwenn anpil difikilte, te jwenn anpil echèk. Men echèk yo pa t anpeche yo atenn objektif yo. Pa kite echèk ni antouraj ou pèsòn moun pran desten ou an men pou ou, se ou menm ki dwe pran desten ou an men. Se ou menm ki pou di men kote ou prale e fòk ou rive la. Ou ka toujou chèche ankadreman pou rive kote ou vle ale a, men fò ou dakò se ou ki mèt desten ou, enben priyorite desten ou dwe depann de ou. Mwen espere ke ou te satisfè de videyo sa. Ebyen, si w vle kreye yon kont YouTube, ale nan ba de rechèch YouTube lan, ekri Cylien Saül, C-Y-L-I-E-N S-A-U-L-E, epi w ap klike sou foto a oubyen sou non mwen, paj lan ap ouvri, w ap ale nan playlist, rezo sosyo, epi w ap chwazi yon videyo ki k ap montre w kijan pou kreye yon chèn YouTube oubyen kijan pou kreye yon kont YouTube. Apati de la, w ap kapab, menm lè ke w pa vle met videyo pou fè menm travay m ap fè la, men ou gen dwa gen yon kont YouTube k ap pèmèt ou save videyo ke w renmen, paske lè w like yon videyo, sa vle di ou met videyo a nan repètwa YouTube ou, nenpòt lè w vle ou ka gade l ankò. Answit, w ap kapab pataje videyo, w ap kapab like yon videyo, konsa tou w ap kapab abòne a nenpòt chanèl ke w vle. Mwen espere ke nou te kontan avèk mwen, mwen te kontan avèk nou tou, e mwen salye tout moun ki abòne a chanèl mwen an. Mwen di nou mèsi, m ap travay pou nou, e chak lendi n ap jwenn yon videyo sou chanèl sa a ki se chanèl Ciné Saül lan. Mèsi bokou, bye bye, a la pwochèn pou yon lòt seyans.